Ok, jan n ap swiv avè m nan la, nou wè se Billy e Sarah, e nou wè de moun sa yo ki chita, se ti karès, lanmou, bagay sa yo, se ti anbyans k ap tonbe. E nou wè tou de moun sa yo ki damou tankou se yon pè pijon. Mezanmi, èske nou panse de moun sa yo ap arive separe yon lè pou jan de moun sa yo damou? Si nou panse de moun sa yo ap arive separe, kite opinyon pa ou nan yon kòmantè, ann swiv avè m. Kijan ou ye cheri, èske w te byen dòmi yè swa? M pa santi m anfòm, si m pa tande vwa w. De jou sèlman k pase m bò w, se tankou se de mwa. Men cheri pa ban m manti, ou genlè fè maji. Sa yo pa bon blag m ap ri mwen tout moun ap gade m yo di gade. Yo men, sa k ap fèt men, sa k ap fèt blòdè? M pa janm wè w menm non tchou, sa k ap fèt menm? Men men, kè m zewo non men. Yo, m poze men, m poze Sonson men, m poze men. Yo, ti fanm papa, m tèlman renmen manzè men. Yo, m poze papa. Oh shit, yo, m abiye chè, gade, gade pil chè nou klere nan kou baz. Ou wè chè, gade ti tenis ou, gade, gade, byen rèd sou ou baz. Kote ou prale menm ou fre konsa bro? Ah ou konnen men, fò nou fè fresh men, fò nou fè fresh men, nou pa ka mache sal men. On pakèt babi nan lari a rèd kounya men. Yo, ann mache men, non, n al chita sou plas la men. N al pale men. Yo, sa k ap fèt menm? Se pa jodi a m kontre avè w la papa, m pa ka pran w ditou non men. Hey men, sa k ap fèt menm? Kòman madanm ou ye menm? M pa wè w ditou non tchou. Hey men, ou nan travay menm, di m non. Yo, ou konnen m nan travay monchè, m ap sot nan travay a 4 è menm. E m tou gen timoun menm pou m bay leson papa, m tou ba yo leson menm ki fè m pa janm wè yo menm. E jodi a menm m pa al travay papa. Pa gen lekòl m pa al travay tou menm ki fè nou wè menm. Se pa sa menm nou pa t ap wè non papa. Sa k regle menm, mwen pil fresh sou fresh menm. Men menm, di m non. Gen money, di m non G. Yo, a pa nan de sa menm. Yo, kot ou kite djòb ou a menm, djòb mekanisyen an menm? Hein menm, di m non, konbyen w ba ti frè w la menm? Hein menm, paske lè sa pou t ap travay, gen lè w ba ti frè w la menm, esplike m. Fucking gaz nan peyi a menm ki pa gen gaz frè. Yo, m santi m jennen papa. Yo, djòb mekanisyen an papa pa gen anyen ladan l menm. Yo, kounya m mete ti djòb la nan men ti frè m lan menm. Pou l travay menm, pou l fè kòb menm. Mete l nan men l menm. Pa gen bagay nan lari a menm non tchou. Pa gen bwa sou mwen, lontan m te konn ap fè kòb menm, kounya m pa ka fè kòb menm. Fè yon ti poze menm, konnen m te aprann frè m nan menm. Kounya e li k lan bagay yo menm, e li k lan domèn yo frè m. Ah ok freo, ok menn, kounya w lage l nan men ti frè w la menn. Sa bon wi menn. Yo, a pa tande sa menn papa, hein menn, esplike m non menn. Pa gen fanm menn, hein di, di m non. Yo, m pap kache di w sa papa, m te gen yon ti babi menn, manzè kite m papa. Manzè kite m wi frè, m pa genyen non menn. E ou menm menn, ou pa genyen menn, m konnen w jèn jan w ye menn, ou plen fanm menn. Di m non menn. Madanm wi menn, m gen madanm papa, ou konnen timoun mwen an menn. M gen 2 timoun antou menn, youn 1 an menn, youn sa k gentan al lekòl la menn. Yo menn, ou konnen menn, jèn jan menn, epi m gen lòt akote menn, sa l ye tchou. Ah ok bro, ok bro, m konnen w jèn jan w ye ou menm, w ap pa gen lòt akote, yo menn, lè rive papa. Yo, m ap lage IG. Sa k gen menm? N ap pale nan telefòn menm. M ap lage yo. Pa gen cho bro, pa gen cho, mwen menm m ap lage la tou wi frè, konnen fò m al jwenn madanm mwen menm. Yo m ap. Kijan ou ye cheri, èske w te byen dòmi yè swa? M pa santi m anfòm, si m pa tande vwa w. 2 jou sèlman k pase m ba w, se tankou se 2 mwa, men cheri.